kòb kay la, pastè. Sa se yon pwovèb granmoun wi. Si yon moun pa gen pou l ba w, li gen pou l di w. Si l pa gen pou l di w, li gen pou l ba w. Wouy, kèt mesye! Mèt kay la k rele m la wi. Kisa m pral di l? Memwa kay la rive pou m peye sè, m pa gen yon goud nan men m pou m peye. E mèt kay sa jan l sou moun, li toujou gen yon anvi koze. Kisa m pral fè? E m pap negosye Bondye m nan, e m pap vann levanjil mwen an. M konnen Bondye ap delivre m kanmenm. M konn sa m pral fè, l ap rele m ankò. Lè l rele m, m ap di l konsa, li pa bezwen enkyete l, m ap peye l kòb kay lè jou kay la rive. E m konnen m pa gen yon goud pòmpèt pou m achte pou timoun, lèt pou m achte pou timoun, m pa gen yon bout goud e m konnen Bondye p ap kite m pase mizè. Sa m ta fè la? M ta rele dyak la? Non, m pap rele dyak la. Pastè m ap rele pito. Ti bout abone mesye. Yon fanm konnen. Atche. Te plase yon gran predikatè konsa. Predikatè a bay kalite prèch sa. Se sa sèlman, sa sèlman m ranmase nan ofrann legliz la. Sa, sa, sa! Ti kraze mond lan sa epi w al deplase nèg la mèt la. E lè nèg sa bay, bay prèch nan, nan seri de legliz m konnen mesye, de misye pase li lage yon prèch mèt la, se lajan k vide men ou fè efò ou deplase nèg la. Ah, tèt chaje. Pou se sa sèlman ou retire nan ofrann. Sa sèlman. Ah, bagay la. Pa gen afè, pa gen lavi menm. Pa gen lavi. Pa gen lavi. Bon, m rele pastè. Paske jan bagay sa yo ye m la, si m pa rele l, mèt kay sa, li a gon soumoun nan kò l. Bon, m rele pastè. Alo, pastè? Bondye beni w, pastè. Oh, kòman w ye? Kòman w ye, sè Meli? Avèk Jezi mwen trè byen wi. Kòman bebe ye? Wi, bebe anfòm. Wi, poukisa w konnen m rele w la? M gen yon ti pwoblèm, pastè. Di m non, sa w gen la? Rakonte m sa w gen, ki pwoblèm ou gen la? Non, madanm anfòm, bebe m anfòm, tout moun trè byen. Di m non, sa w, ki pwoblèm, sa w genyen? Kòb kay, pwoblèm kòb kay mwen genyen. Mwa sa a, m pa gen kras aktivite nan men mwen. Ah bon. Wi, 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 paske mèt kay sa tèlman gon soumoun nan kò l, li toujou bezwen koze. Mwen m toujou di l m p ap vann Bondye m nan, m p ap negosye Bondye pou anyen. Epi m pa vle pou l vin ranse avè m, m pa gen kòb kay, m di ke sèl ou menm pou m rele la k ka debloke m nan sa m ye a. Se sèl ou m konnen k ka debloke m. Eh pa gen pwoblèm, ou mèt vin kote m, ou vin kote m. Vin kote m, ou mèt vin kote m. M lakay la la. Ah, vin kote w? Vin kote w kounye a la? Dakò pas, dakò. M ap vini kounye a la, m ap vini jan m ye a, m p ap menm al chanje rad sou m, m ap vini kounye a. Dakò pastè, dakò, babay. Mèsi Jezi, m debloke! M debloke, m konnen w p ap kite m wont, m di m konnen w p ap kite mèt kay sa ranse avè m. Mèsi Jezi. Wi. Ah, sa se sè Meli wi. Sè Meli antre. Dakò pastè. Bonswa pastè Bondye beni w. Kòman w ye sè? Avèk Jezi mwen trè byen wi e ou menm? M trè byen gras a Dye. Ah jan wè m di w la pastè. E mwen gen yon ti pwoblèm kòb kay. Mwen di ke ban m rele w pou ka ede m. Paske bagay yo vrèman di pou mwen nan moman m pa wè sa m dwe fè. Bon, e mwen konprann sitiyasyon an. M konnen bagay yo pa fasil. Mwen konnen sa. Men, m konnen Ke tout kote bagay yo vrèman, vrèman, vrèman di. Wi, m konn sa. Konn bagay yo vrèman di. E sa fè m vrèman plezi difèt ke se kote m ou vini. Se kote m ou vini paske se pa kote yon lòt moun deyò a ki gen dwa fè w vye òf, men se kot pastè w ou vini. Men nou konnen ke Bondye gen tout pouvwa, li pa gen anyen l pa ka fè. Nou konnen Bondye pa gen anyen l pa ka fè. E sa lèzòm pa ka fè, men Bondye li menm li kapab fè l. M pa konn si w kwè sa non. Sa bon, sa lèzòm pa ka fè, Bondye menm nan nan pouvwa l, li kapab fè. Li ka fè tout bagay. Konprann? Dèfwa, si yon moun, si yon moun pa gen pou l ba ou, li gen pou l di w yon bagay kanmenm. Sa se yon pwovèb granmoun wi. Si yon moun pa gen pou l ba w, li gen pou l di w. Si l pa gen pou l di w, li gen pou l ba w. M konn tande pwovèb sa vre. Pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. Kidonk, nou pral kot Bondye, nou pral lapriyè, kote kòb kay la ye pou Bondye chèche pou kòb kay la pote vini. Nou pral priye ansanm, mete ajenou pou m priye pou ou paske si m pa gen pou m ba ou, m ka fè priyè pou ou. Ann priye ansanm epi tou, kote kòb la ye a, Bondye ap chèche kòb la pou pote vini. Pou met ajenou pou priye pou kòb kay la pastè. Wi, paske pa gen anyen lapriyè pa. Ou pa kwè nan Bondye? Mwen kwè nan Bondye pastè, men gen de bagay se aksyon pou fè. Lapriyè bon vrèman, men gen bagay se aksyon ou dwe pase a laksyon. Anben, dakò mèsi pastè, mèsi pou desepsyon an. Kòman? Non pastè, si m vin lakay ou m eksplike w ke m nesesite kòb pou m peye kay ou prete m yon kòb kay. Kounye a ou pa ka di m ajenou pou m mete pou m priye pastè, mèsi dakò. Bondye beni w.